Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout byen, nou tout kontan menm jan avèk Sour Son of God. Yon moun ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w kapab fè sa pou nou silvouplè, nou va remèsye ou anpil. Fanatik mwen yo, mwen remèsye nou ankò yon fwa. Pou ki rezon? Pou yon premye pa ke nou fè m fè e sou chanèl mwen an. Premyeman, mwen remèsye Bondye. Apre sa, fanatik mwen yo, staff mwen yo, fanmi m yo, mwen renmen nou tout e mwen di nou tout men yon gran mèsi espesyal. Si jounen jodi a m kapab rive 1000 abòne, se gras a nou menm apre Bondye. Ebyen, se pou rezon sa ki fè mwen vin lage ti bout videyo sa, jis pou m kapab di nou mèsi, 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 mèsi ankò. E m ap tou di nou, travay la fenk kòmanse. Ebyen, piga nou dekouraje avèk Sour Son of God, atis pa nou an, k ap pote bèl mizik pou nou, bèl mesaj. Ebyen, toujou sipòte Sour pou l kapab kontinye travay. M ap travay pou nou, m ap ekri e maten, midi, swa, m p ap chita dòmi pou m kapab toujou pote plezi pou nou. Ebyen, nou menm, sipò pa nou an, ke li vrèman enpòtan pou mwen. Si jounen jodi a nou kapab fè m rive 1000 abòne, ebyen demen si Dye vle nou kapab pi lwen. Ebyen, si nou dekouraje, ebyen travay la ap dekouraje nan men m, l ap fayi nan men m. Ebyen, mwen remèsye nou anpil, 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 anpil. M pa wè mo ki egziste pou m ta remèsye nou ankò. Mèsi anpil zanmi m yo, staff mwen yo. M gen JEB Promo ki se Junior e Bazlè. Mwen gen Konba Mizik ki toujou la pou mwen. E mwen gen Daf Kari Dore, mwen gen G-Vibe Beat, sa se staff mwen yo, staff. Apre sa, a fanatik mwen yo ki kanpe king, ki toujou ap sipòte Sour Son of God, ki toujou ap ban m fòs, ki toujou ap ekri m, zanmi WhatsApp mwen yo, zanmi Facebook mwen yo, YouTubè m yo, anpil respè pou nou. Sour ap panse avèk nou. Ok, m rive nan 1K abòne, se pa mwen ki te chita ke m te chache yo, men se sipò nou. Ebyen, travay la fèk kòmanse zanmi m yo, toujou ede m, mwen m ap toujou ede nou tou. Mèsi anpil. M pa wè mo ankò ki egziste pou m kapab di nou mèsi. M bese nou, m bese m byen ba devan nou, ak tout sajès mwen, ak konpreyansyon m, pou mwen di nou mèsi pou sa. Mwen renmen nou anpil, m ap toujou renmen nou, e m ap toujou travay pou m met plezi pou nou. Mèsi ankò, mèsi, mèsi, mèsi pou 1K abòne a. M espere ke nou konprann mwen, nou kapab toujou ede m. Paske san nou menm, m p ap ka avanse. M pa mande nou lajan, m pa mande nou anyen. Sèlman, lè m poste yon videyo, tanpri silvouplè, ede m. Epi tou, m gen anpil lòt zanmi ki se lòt nasyon. So, muchas gracias a ustedes que me apoyan. Muchas gracias. Thank you very much. Zanmi m yo, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Pow! Pa dekouraje non, toujou swiv Sour, paske gen bagay dèyè k ap vini. Pow! Love you.